Se avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Non pa mwen se Pierre McDonald, prezantatè Show Kè. Show Kè yon platfòm ki la pou pote solisyon nan konfli ak relasyon nou yo, motivasyon pou jenès nou yo, e ansanm avèk anpil lòt bagay k ap vini de tanzantan pou nou kapab toujou mete w an alèn, fè w toujou rete konekte avè nou pou w pa lage nou yon may. Jodi a m vin ak yon motivasyon pou ou ki vrèman espesyal. Jèn mwen yo kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. M espere ke nou byen. Nou ta sipoze reponn mwen. Mwen byen. Men lavi a tèlman gen yon milyon de bagay ke l met nan tèt ou, ki pote lakay ou. Sa fè ke nou pa ka reponn mwen nou byen. Men kanmenm n ap kenbe. Li gen yon jou, m panse ke tout bagay gen pou chanje. Men se jèn ki kwè nan batay, jèn ki kwè nan yon lavi miyò, jèn ki kwè nan batay. E moun ki batay, se yo menm k ap genyen. Si ou pa deside pou batay, ou mèt mete nan tèt ou, ou p ap ka genyen. Si w pa lite, ou p ap ka genyen. Chita konfòtableman, nou pral vin avèk tout detay pou ou, pou w kapab toujou rete motive ansanm avèk Show Kè. Li gen yon lè m t ap travay Ayiti nan yon atelye ebenisterie ki te twouve l Monbèl atè. Men l te gen seri de moun ki gen kòb ki te rete tou pre nou anndan atelye a, yon kote ki gran kote ki plen pyebwa. Si toutfwa moun ki konnen zòn sa a y ap wè de ki kote ke m ap pale. Yon kote yo vann kasav, lè moun soti Pòtoprens, lè w ap monte Pòtoprens, yo toujou achte kasav paske moun yo lè y ap vwayaje, yo vrèman renmen kanpe machin yo, kanpe bis yo pou yo kapab achte kasav, pou yo kapab manje. Yon bon lè m rive nan atelye a, li gen youn nan chyen sa yo ki bare m pou yo mòde m. Chyen ap fonse sou mwen pou l mòde m. Tout sa m fè, chyen ap fonse sou mwen pou l mòde m. Fè gwo bri nan tèt li, toujou ap fonse pou l mòde m. Li vin gon bagay ki vin nan lespri m, epi m di, Èske chyen sa, m santi chyen an gon pwoblèm ansanm avè m. Tout kote, okou jounen an chyen an kwaze avè m nan lakou a, li vle fonse pou l mòde m. M vin pa remake, m di ke, kèt mesye, kisa chyen an gen ansanm avè m pou chyen an vle mòde m? M vin fini pa konprann. Chyen an gen yon bagay ansanm avè m. M fè gwo bri nan tèt li, li pa tande. Vle mòde m. Epi m fè yon aksyon, m bese atè a pou m pran yon bagay pou m voye dèyè l, li fè bak. Dèfwa m bese, m pa jwenn anyen, dèfwa se pay ke m jwenn, men li toujou fè bak. Ebyen, se konsa lavi a ye. Se tankou yon chyen k ap jape w. Men se pa bri ke w pral fè nan tèt li pou l tande w, men se yon aksyon pou poze pou l kapab fè bak. Wè lavi a w wè la, dèfwa yon jèn konn mete tout devouman l sou li pou l batay, dèfwa l rive nan wout li bay, li bay vag. Ou wè lavi a nou wè la, nanpwen bagay kapon pase l. Depi w gen yon detèminasyon tout bon vre pou w rive. M kwè yon jou kanmenm m ap fè bak. Lavi a dèfwa, li pote yon challenge nan vi w. Li pote yon challenge lakay ou. Lòske l pote challenge sa, kisa sa vle di? Pafwa ou konn gen yon moun, pa egzanp, w ap fonksyone ansanm avè l trè byen. Ou konsidere moun sa kòm pi bon zanmi w. te kapab di w pa gen anyen w viv ak moun sa tankou se frè w ak sè w. Sa vle di pa genyen sekrè ant ou menm ansanm avèk moun sa. Se yon moun ke w bay tan w, dèfwa w konn gen de bagay serye ke w pral regle, dèfwa w abandone bagay la pou w ba moun sa tan w. Dèfwa ou konn depanse lajan w pou moun sa tèlman ke moun sa enpòtan pou ou nan vi a. Men, pa etone, moun sa rive yon bon jou, li leve, li trayi w. Se moun sa ki fè w seri de bagay ke w pa t espere. Epi lè w ap gade tout tan ke w te pèdi pou moun sa, tout sa ke w fè pou moun sa, men moun sa vin rive yon moman, li trayi w. E defwa moun sa ou konn wè, ou pèdi tan, ou fè de bagay pou li. Defwa ou wè moun sa li konn ale lakay gangan pou l detwi vi w. Sa vle di defwa ou konn pa teni kont. Li gen seri de challenge lavi a pote lakay ou. Ou konn gen defwa ou gen yon menaj ou di mwens yon madanm nou gen yon bòn planifikasyon pou nou fè yon gran bagay, gran choz ansanm. Ou di mwens ou leve yon bon jou. Ou wè se moun sa ki leve. Li di ke l ap mete vi w enposib. Men m vin di w, lè lavi a pote jan de challenge sa yo nan lavi w, lè moman sa yo rive, Si w te fi, ou di si w gason, si w se gason met pantalon w nan tay ou, si w se fi mete jip ou nan senti w pou w kanpe batay. Se pou w kanpe batay ak lavi a. Lè w kontinye batay, w ap batay ansanm avè l e gen yon jou w ap ranpòte laviktwa kanmenm. Dirijan yo tounen tankou yon chyen pou jape w. Defwa ou pa menm gen tan oudimwens pou ta bese atè, pou ta fè yon presyon sou yo, petèt yo ta fè bak. Sa vle di ou pa menm gen tan non. Yo pa menm ba w tan pou ta bese atè, pou ta fè tankou w ap pran wòch pou ta fè bak. So. Men dèfwa lè w wè lavi a pote de jan de challenge sa yo lakay ou, lè w wè lavi a tounen yon chyen pou l jape w, pa sèlman fè bri nan tèt li, li p ap tande w. Men lòske w wè lavi a tounen yon chyen pou l jape w, se pou w poze dè zaksyon, fè tankou w ap bese atè, pou wè si w ap pran kèlke choz. Epi m panse ke lavi ap fè bak sou ou. Pa kanpe gade. Si w kanpe gade, ou bay legen. Se kanpe goumen. Pa jis fè bri, men poze dè zaksyon ki pral pote dè rezilta nan 5, 10 an. E dèfwa w ap gade, lavi a pa yon bagay kapon pase l. Pa egzanp, ou konn wè ou rive ou konn ap viv yon gwoup zanmi pandan nou lekòl, w ap wè, dèfwa ou konn gade, ou wè moun ki pi cho pou goumen an, dèfwa l konn pa konn goumen. Dèfwa moun sa pa konnen anyen, men se li menm ki pi cho pou l goumen. Lavi a se tankou yon moun ki pa konn goumen. Li toujou pi cho pou goumen. Lavi sa, li toujou la pou l pote de challenge. Li la pou l fè de moun trèt ou. moun ke w pa t panse, bagay ke w pa t espere. Se sa li la pou fè. Enben ou menm lè jan de bagay sa yo rive, se pou w kanpe touse pye pantalon w, mete jip ou nan senti w, pou w batay ansanm avè lavi. Dèfwa gen seri de sitiyasyon lavi ap prezante devan w. Se pou w kanpe batay pou w di non, m pap aksepte sa nan vi m. Jèn gason, dèfwa lè yon politisyen pote yon zam ba ou, li di pou w antre nan kidnapin, se pou w kanpe goumen, pou w di non m pa merite sa, m vo plis ke sa. Jèn fi, lè lavi a pote jan de challenge sa a lakay ou, lè lavi a ofri w jan de challenge sa yo pou l fè w pè, ou gen yon djòb, se kouche ou pral kouche ansanm avèk patwon pou ba w djòb sa. Se pou w di non m pa merite sa, m vo plis ke sa. Lè yo pote zam ba w pou al tire yon frè w, yo ba w lajan pou al tire yon frè w, ou di non, m vo plis ke sa. Yo ba w lajan pou al fè kidnapin, yo ba w machin, yo ba w yon pakèt bagay. Se pou w di non, mwen vo plis ke sa. Sa vle di lavi a, lè l gen yon ansanm de challenge ke l pote lakay ou, se pa kanpe gade, se pou w konfwonte l. Toutotan w ap konfwonte lavi a, enben l ap fè bak. Men di moman ke w leve w kanpe w ap gade l, enben l ap toujou konfwonte w. Se pou w konfwonte l. Lòske yo leve yo pote zam ba ou pou al nan kidnapin, konfwonte l, di non, m vo plis ke sa. Yon jèn fi, si w leve maten ou pa ka manje, se pou w konfwonte lavi a pou di ke m pap vann kò m pou manje. Se pou nou konfwonte lavi a. Lavi a se tankou yon chyen k ap jape. Lòske w kanpe w ap gade l, li ka mòde w. Men lè w konfwonte l, l ap fè bak. Lè w kanpe w bese atè pou w pran yon bagay, l ap fè bak. Jèn fi, jèn gason ki nan peyi Dayiti, m felisite nou anpil. Se pou toujou goumen, konfwonte, pou toujou gen diyite, etan done kòm jèn. Malgre bagay la difisil, se pou konfwonte l, konfwonte lavi a. Se pou di non, m vo plis ke sa. Lè gen de baz k ap fòme pou antre nan gang kidnapin, lè yo pote zam yo ba w, di non. M ap konfwonte jan de challenge sa yo lè lavi a pote ban mwen, pou m pa rantre nan nenpòt zak malonèt. Se pou kanpe mete jip ou nan tay ou, mete pantalon w nan tay ou, pou kontinye batay ansanm avèk lavi a. Kontinye mete jip ou nan senti w, kontinye met pantalon nan tay ou, kontinye batay pou moun pa kontinye ranse ansanm avè nou, paske nou vo plis ke sa. Etan done kòm jèn, fè tout sa yo, mete yo an aplikasyon. Dayè pawòl la, tankou lè motivasyon sa yo, lè nou jwenn yo konsa, li gen de bagay pou fè. Lòske motivasyon an vin jwenn ou, ou tande l. Dezyèmman, ou mete l an aplikasyon. A chak fwa ke lavi ap maltrete w, ou jwenn yon challenge, ke kote ke ou gen se pou monte ou pou desann, konfwonte l. Li pa la pou lontan paske lavi a se yon bagay ki kapon anpil. Men di moman ke w kite lavi w la tounen nenpòt jan, ou pa rele aprè, m ba w garanti. Se ou menm ki pral pèdi diyite w. Se ou menm k ap tonbe nan nenpòt zak malonèt. Se pou w leve kanpe w etan done kòm jèn pou w di non, m p ap kite moun ranse ak diyite m. Mwen se yon jèn tankou tout moun. Se pou m toujou kanpe pou m goumen, se pou m toujou kanpe pou m konfwonte lavi a, pou m kapab avanse. Paske vi a, li difisil sèt, men si w kwè nan destine w, ou kwè nan travay, ou kwè nan asiste bagay k ap meble sèvo w, ou pa pèdi tan w nan bagay k ap detwi enteryè w, ou sipoze fè tout sa ki depan de ou pou konfwonte lavi a. Pa kanpe gade a chak aksyon ou wè ki poze, yon ansanm de challenge ki rantre nan vi w, ou santi ki ka fè w pèdi diyite w, ki ka mete w nan pwoblèm, konfwonte l, kanpe goumen ak lavi a, kanpe batay. Paske nou se yon jèn tankou tout jèn, nou sipoze viv. E pa paske w sipoze viv pou fè nenpòt bagay. Moman rive pou kanpe jèn, lajenès kanpe pou n di ke mwen vo plis ke sa. Lè w pote kòb zam ban m pou m goumen, pou m al tire frè m, pou m fòme baz, m vo plis ke sa. Kanpe batay kont sa. Se sa ke nou vle. Nouvèl jenerasyon ke n ap pale de li a. Enben nou menm, lajenès, nou pral konfwonte jan de bagay sa yo pou nou sispann gen yon pakèt jèn k ap mouri nan move kondisyon. Kanpe goumen, met pantalon nou nan tay nou, menm si mizè a rèd. Ansanm de bagay k ap fòme nan popilasyon an, se pou nou di nou pa vle jan de bagay sa yo. Nou plis ke sa. Panse ke w pral enjoy video. Paske lavi a pote yon challenge lakay ou. Paske lavi a ap frape w. Pa kanpe gade l. Konfwonte l. Mèsi paske w pral gade video a. Mèsi paske w pral pataje l. Mèsi paske w pral like li. M ta renmen li an kòmantè. Mwen se yon jèn. Ekri sa an kòmantè. Mwen se yon jèn. M pap fè move bagay. M ap kanpe anfas a lavi a pou m kanpe goumen avè l, pou m kanpe batay. Pou m pa fè nenpòt zak malonèt. Paske m gen yon dignité à respecter. Je vous aime. À bientôt. E te zanmi nou Frè Donald ki te pote video sa pou nou. Tchaw, n ap kwaze pou yon lòt video. Avan n ale, yon sèl bagay, ou ka ede nou nan travay sa. E lòske video sa vin jwenn ou, ou jwenn li, ou menm ki m zanmi ansanm avè sou WhatsApp. Lòske video sa vin jwenn ou, se yon sèl fason ou ka ban m love la. Ou kapab toujou ankouraje m nan travay sa ke n ap fè a. Se lè w kite yon like nan video a, se lè w pataje video sa ansanm avèk yon lòt zanmi w. Konsa w ap ankouraje nou nan gwoup WhatsApp, sou Instagram, sou TikTok. A chak fwa ke ou menm ou sonje, w ap ekri sou WhatsApp, depi video sa vin jwenn ou. Rann mwen yon sèvis. Menm si m konnen atravè tout peyi a kòman entènèt la ye. Tann lè w wè ti entènèt la fè yon ti bon. Epi ban m yon like. M panse sa ap fè m plezi.